pase? Byenvini sou, sak pase? Byenvini sou chanèl Peter and Jana. Kijan nou ye? Bon dimanch guys. Mwen swete ke nou gon bon dimanch e mwen swete ke nou pase yon bon dimanch. E mwen vle di nou konsa tou bon fevriye, bon fevriye mezanmi tout moun. E bòn ane tou si nou pat gentan wè m te di nou sa deja. E mwen konnen ke ane sa pitit m pa konn konn sa k ap pase. Nou ap tande de pil, pil, pil move nouvèl. Mwen jis vle di nou konsa, pa kite move nouvèl sa yo retire fokis nou sou pwojè ke nou te genyen pou ane sa. Kèlkeswa pwojè ke nou te genyen pou ane sa, kèlkeswa li te pou finans nou, li te pou karyè nou, whatever sa ke li ye a. Mwen jis vle di w pa kite sa k ap pase nan mond lan vin tounen yon sòt distraksyon pou pa fokis nan sa ke Bondye vle w fè pandan ane an. So rete kalm, rete fokis, priye, veye tou, yo di sa nan Bib lan. So priye, veye, e fè Bondye konfyans. Whatever sa ke w t ap tann nan, menm si ke w pa wè l, fè Bondye konfyans e mete nan tèt ou ke pa gen anyen ke li pa ka fè. E menm jan ke l te di nan Women 8, vèsè 31, Que dirons-nous donc? Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? So pa gen anyen nan mond lan ki ka kont ou. E menm si yo ta kont ou, jis konnen ke Bondye ki nan syèl la, li avè w, li pa avè w pou sèlman jodi a, men li avè w pou toujou. Men, pou li avèk ou tou, gen de prensip, gen de bagay ke fòk ou fè. You know, e pa sèlman jis di ke w kwè nan Bondye. Fè de aksyon pou ka santi prezans li lakay ou. Fè de aksyon tou pou li ka pa sèlman beni w, men pou li pale avèk ou, pou te ka gon koneksyon divin, divin, divin ansanm avèk li. M konnen souvan li difisil. Lè ke ou gen anpil bagay ke w ap regle, pafwa nou konn bliye priye, se imen nou ye, sa fèt, e pafwa tou, ou konn pa anvi fè anyen, ou konn anvi jis rete nan yon ti kwen. Men m jis di w, leve tèt ou. Bondye gen pou l leve w. Ou gen pou domine. Jezi pral leve w, wi. Ou gen pou yon lè w ap gade w ap di, menm jan, what's her name? Lotisha? M ka di non li mal. But li gon mizik li fè, li di, Jezi, wo, gade jis kote ou mennen m. Ou ka di menm bagay la tou. Ou ka di, Jezi, wo, gade jis kote ke ou mennen m. Paske Bondye gen pou l mennen ou lwen avan ane sa. Avan, nan mitan ane a oubyen avan ane sa fini. Ou gen pou di, Jezi, wo, gade jis kote ke ou mennen m. Si ke li ka fè l pou lòt moun, poukisa l pa ka fè l pou ou tou? So, jis mete konfyans ou nan Bondye e pa kite anyen nan mond lan retire fokis ou nan sa ke w te plan ke w te gen pou te fè pandan ane sa. E depi w rete w wè w rete fokis nan sa w ap fè a, e rete w ap rete w ap gade w ap wè tout bagay prale trè byen. E menm si tou bagay yo pa ta ale jan ke yo ta vle ke yo ale a, You know, pafwa Bondye konn fè ke sa ke nou vle an pa rive, se paske se pat sa ke l te genyen pou ou pandan ane an. Whatever sa ke Bondye vle ke pou w grandi ladan l pandan ane an, la fò w grandi nan kategori sa yo. So, menm si ke ou ta wè bagay yo pa fonksyone jan w ap vle pou yo te fonksyone an, sa pa vle di ke men Bondye pa ladan l. So, pase bòn jounen, bon weekend, bon semèn, nenpòt lè ke w ap gade videyo sa. E mwen swete ke Bondye beni w. Bye bye, à la prochaine.